Ya, nan dat m ap etidye leson sa, mesye, m poko ka kenbe. Genlè m pa bon nan fanm lan non, mesye. Nan dat m ap etidye leson sa. Cheri, mwen renmen w anpil. Depi talè a, m ap kouri dèyè do w, m ap rele w, ou pa vle kanpe. Poukisa? Cheri, mwen renmen w anpil, mwen ta renmen fè yon ti, mwen ta renmen pou renmen avè m. Cheri, cheri, mwen renmen w. Depi talè a m ap kouri dèyè do w, mwen ta renmen fè yon ti renmen avè w. Bonswa. Oh, poukisa w mete men w sou mwen an? Oh. Depi talè a m ap rele w, ou pa vle kanpe. Poukisa? Poukisa w t ap rele m la? Paske m te bezwen w. Sa pou fè? M bezwen w. Pa mete men w sou mwen. Oh, oh. Gade mesye. Kote w ap viv? Poukisa? M bezwen konnen kote w ap viv. Alò nèg sou moun. Sa vle di ou pa ka di m kote w ap viv? Non. Ou mèt di m silvouplè, kote w ap viv? Non. Ou bèl anpil wi. Mèsi. Ou pa mal non. Mwen menm? Ah wi. Enben mèsi paske w di m pa mal. Pa mete men w sou mwen mesye. Gade mesye pou mwen. M pa ka pa manyen w. Ou bèl anpil wi. Ou wè m malad pou manyen m lan. M renmen w. M renmen w. Bon. Cheri. E ou menm, ou pa t pase anba, ou ba lekòl? Oh, ale di m, mal di m renmen w, mal di m renmen w. M renmen w depi talè a m ap kouri dèyè do w. M renmen w. Gade yon nèg kouman li pa konn koze. M ta renmen fè yon ti renmen, m ta renmen fè yon ti renmen ansanm avè w. Ou pa dakò? Enben pa gen pwoblèm, enben pa gen pwoblèm. Ban m di w tout pawòl yo an gwo. M ap di w tout pawòl yo an gwo. Oubyen, hein, ban m di w tout pawòl yo an gwo.